Kisa w konn nan levanjil? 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 Èske se pa mwen k ap fè w? Èske se pa mwen k ap fè w? Mwen menm nan fanmi kretyèn m fèt wi. Fanmi kretyèn pa m nan te mouri. Mwen nan fanmi kretyèn w ap vin pran pòz ou. Y ap fè w ap vin bat kò w. Oh oh. Wè men ni pa gen moun la. Fèm ta gueule sòlda, fèm ta gueule, fèm ta gueule. Espèce de sanwont santi. Bonsoir jeune fille. Bonsoir. Non pa m se Chachou alias Ange Gabriel. M akonpanye de Swaga alias Ange de Lumière. Normalement nous sommes des messagers. Nou pase la se pou nou jis bay fanmi yon rekèt de priyè. Paske ane a pral fini. Donk nou pase la pou nou beni fanmi an ansanm avèk, poze, poze, poze frè a. Nou pase la pou nou beni fanmi an ansanm avèk yon rekèt de priyè. Vous permettez? Amen! Amen! Oh papa! Nou leve fanmi sa depi ki gen 3 ane depi l wont bò kras al mennen. Jis avan nou antre nan gran sèvis la, nou gen frè Swaga k pral ouvri yon sèvis jwenn. Amen! Swaga à vous! Paske fanmi an merite sa. Priye! Swaga sa w fè la? Kite, kite l la! Poukisa w vire l la? Kòman m kite l la? Kite l la! Poukisa w vire l la? Men sa m ap di w, nou toujou la pou gate sa. Oditè, oditris, jodi a ou pral gen chans konnen 3 lo ki asiste tiraj la. Premye lo, 2 0 0 0. Dezyèm lo, 94 4 Twazyèm lo, Yo di men Ange de Lumière wi, m pa konnen. Ange de Lumière? Epi yo pale pran bòlèt. Bon mesye, e pa nou dezyèm mesaje nou ye. Kòman fè nou pa fè desizyon pou konprann? Lè n ap moute nou se lè pa sou de zago nou n ap moute nou kous moto e 100 goud li ye.